Moun, byenvini ankò sou chanèl Elice Cuisine. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m ap mande w pou abòne avèk chanèl sa, silvouplè. Epi peze ti klòch la pou w kapab jwenn notifikasyon lè ke mwen poste sou chanèl la. Videyo jodi a, se kisa li ye? Mwen pral montre w kòman ke ou kapab itilize Microsoft PowerPoint pou kapab fè yon prezantasyon swa pou lekòl ou, pou travay ou, si ou gen pwojè pou fè, oubyen pou nenpòt kèlkeswa sa ke l ta ye, oubyen pou legliz ou tou sa, kòman ke w ap kapab itilize Microsoft PowerPoint pou kapab fè sa. E ke w ap kapab save devwa sou li, prezantasyon sou li, epi li vrèman bon, li pi safe tou si w save li sou li olye ke w annik save li sou computer ou, oubyen ou save li sou laptop ou, paske se defwa ke w ap gen bezwen pou deplase, pou al fè yon prezantasyon, epi tou, ou gentan konnen ke l safe sou sa, si tou, kèlkeswa sa k ta rive computer ou, oubyen laptop ou, tout bagay an sekirite paske ou te save li sou USB flash drive sa. E m ap montre nou tou kòman ke ou kapab save PowerPoint presentation sa sou computer ou, epi tou kòman w ap save li tou sou USB. Kounye a, w ap vini sou computer an la, w ale nan Start, epi w ap klike, w ap chèche Microsoft Present, kòm li tou gentan sou sa, epi m ap ekri Micro, epi l parèt, epi m klike sou sa. Kounye a l vin parèt la konsa. Kòm nou kapab wè, isi, se pou ajoute tit lan, ki tit ou pral ba li, de kisa ou pral pale, de kisa sijè a ye. M ap avanse kamera an ti jan pi pre pou kapab wè la. Isi, nou genyen font size. Wè. Sa e ki size w ap bezwen bay tit lan, lè w ap ekri. E la nou genyen, kòm kapab wè, m pral tape l sou Times New Roman. Otomatikman ou ouvri l, premye slide lan tou parèt. Li otomatik, li tou parèt sou sa, epi li parèt konsa la. Ok, la kounye a m ap chanje l sou New Roman. Epi m ap chanje font size lan. Epi m ap chanje font size lan pou title an tou. So m kapab mete l a 72. Epi kounye a, ann di ke m t ap pale de Liliz, epi m di l se yon bèl tifi. Epi la, m t ap vini, mwen ekri la konsa. Liliz se yon bèl tifi. Tifi. Kounye a pou m ka fè l pran tout. M ap klike la. M ap right click devan la kounye a. Epi kounye a la, m ap chanje font size lan paske m wè l pa pran tout lin sa la konsa. Epi m ap vini la ankò. Mwen chanje l, mwen mete l a 60. Epi kounye a, m ap bezwen parèt fonse. Epi m ap prale la, m ap klike sou bold pou l ka parèt pi fonse. Oubyen si toutfwa tou m ta bezwen l chanje pou l parèt an italik tou, mwen t ap klike la sou ti sa la konsa, m t ap fè l parèt konsa. Oubyen si m ta bezwen soulinye l, mwen t ap peze sou U an, m t ap underline li. Piske m pa bezwen sa, m ap annik, lè w bezwen retire l, w ap annik klike la konsa. Epi ou retire l. Epi si toutfwa tou m ta bezwen retire italik lan tou, m ap annik klike sou sa yon sèl fwa, epi mwen retire l. Isi, si m vle pou lè m ap kòmanse ekri, pou tout tèks yo ale sou goch, kòmanse la konsa. Ok, l ap kòmanse isi. Konsa, epi m ap klike sou sa. Men si toutfwa ke m vle, tankou jan m te kòmanse avèk tit lan, mwen vle pou l kòmanse pou tout bagay rete nan mitan, so m ap klike sou sa konsa, lè ou gade sa, ou wè la sa chanje, l vini nan mitan. Si toutfwa ke m ta vle tou, lè m kòmanse ekri, pou tout ale sou bò dwat, m ap klike isi. Si toutfwa ke mwen bezwen ajoute bullet sou li, m ap klike la, isi. Kounye a la, li ban m tout diferan de tip de woulè ki bezwen. Si m bezwen, kòman di sa an kreyòl, check mark, m a klike sou sa konsa. Epi kounye la, epi si m chwazi sa, epi kounye a isi. La kounye a la. Toutfwa ke m bezwen chanje spacing nan, m ap klike isi. La, se yon sèl. Si m bezwen 1.5 nan espas la, antre fraz yo, klike sou sa. Si m bezwen double space, m ap klike isi. Majorite pwofesè, lè yo ba w fè devwa, genyen ki pa tcheke, ki sa pa deranje yo si ou fè l sou 1.5, men genyen ki vrèman, vrèman, si ou pa fè l sou double space lan ki se 2 an, ke yo p ap ba w kredi pou li. So, ou bezwen peye atansyon de sa anpil, anpil. Si toutfwa tou ke m pa ta bezwen ti pwen yo, m ka retounen sou li ankò, epi m klike sou sa, none, epi mwen retire l. Klike la, epi retire. Si w bezwen jan de stil sa, klike sou sa. Si w bezwen stil sa tou, ou klike la. Epi si w pa bezwen l pou l kòmanse nan premye slide lan, epi ou vini isi, ou retire l. Konsa tou, si w bezwen mete ou nimewote li, m pa konnen si m di l byen. Si toutfwa ke m ta vle nimewote li, m ap klike sou isi. 1, 2, 3. Konsa li ba w diferan de tip. 1, epi l gen yon pwen, yon ti pwen, oubyen konsa. Oubyen si ke m ta bezwen stil sa tou, A, B, C. Klike isi, ou wè la. Otomatikman ke mwen klike sou lèt la, mwen pran opsyon lèt, epi A gentan parèt la. Si toutfwa ke m ta vle se sèlman pwen yo pou parèt, m ap kite l konsa. Si m ta vle nimewote l tou, 1, 2, 3, kontinye, m ap fè l konsa. Tou lè w ap kòmanse entwodiksyon an, pou a retounen la ankò, pou kapab chanje la, ou wè, font size la, li a 32, ou kapab chanje l paske tit lan ansanm avèk entwodiksyon an p ap genyen menm lajè, kòm m te ka di sa, menm lajè, and then, nan letter size yo, so w ap bezwen pou l parèt ankò pi piti. So, gen dwa chwazi 16, oubyen tou konsa ou gen dwa chwazi 14, sa pral depann. Ann di toutfwa ke m ta vle chanje sijè m te vle pale de li an, epi m ka nik ale la, konsa, right click, epi pou m kapab retire tout sa ansanm, so m ap annik klike left, epi m ale la nan cut, kote w wè desen ti sizo an la. M avanse kamera pou n ka wè. Jan konsa. Epi la, m klike sou li, mwen retire l. Si toutfwa ke m ta vle pou tit lan, pou tout mo yo, an lèt majiskil, epi m ap peze la, caps. Kounye a w ap gade w ap wè tout sa ke m ekri. Ann di, m p ap bezwen peze anyen, epi m ap sèlman ekri. M di m ap pale sou sijè sa. Epi kounye a la, m bezwen pou tout sa m ekri an, li pase sou yon sèl liy, I mean. M ap klike la konsa. Klike 2 fwa. Epi kounye a la, m ap chanje the font size. Ann di m mete l sou 48. Oubyen, ok, 44. L ap kapab pran tout liy nan. Epi kounye a la ankò, m ale la. Epi mwen, si m bezwen pou l, ok. Bold li, epi konsa. Epi isi la, se pou entwodiksyon an, de kisa viris lan ye, jan de choz sa, epi w ap ekri tout la, pou ka pale de li plis, Pou tout moun, audience ou, the audience, kapab gen yon ide de kisa ou pral pale lè w ap detaye l. But, m pral pale de li. Ann di ke m ta kòmanse entwodiksyon an konsa, men m ta fè li, tankou si m ta fè yon prezantasyon, m ta fè li a 5 liy, oubyen 5 a 6 liy, jis pou an gwo, pou di ke de kisa ke m pral pale nan entwodiksyon an, yon moun k ap gentan gen yon ide de kisa ke kòm sijè an, de tit lan ye. Kounye a la, lè m bezwen ajoute yon lòt slide sou li, m ap annik vini la. M ap avanse pou nou kapab wè pi byen. Annik vini isi, klike sou li. Non slide, so la m ap gade pou m wè kiyès ladan yo ke m vle. Piske premye slide lan, li genyen sa la ou gen dwa itilize pou title slide, ou kapab itilize sa konsa. Oubyen itilize sa. Oubyen sa se pou for the header. La konsa, oubyen si w ap itilize foto, epi kounye a la, ou peze sou, ou ale sou la, oubyen sa la, ou kapab itilize slide sa sèlman pou, si w, pou tit lan sèlman. Just for the title only. Epi la, sa se pou caption, capture, picture with caption, I'm sorry. Epi, ainsi de suite, oubyen si ou bezwen yon blank slide, ou kapab klike sou youn nan sa yo, epi la, kounye la. Ann di lè m klike sou lòt slide lan, epi m chwazi yon slide konsa, la ankò, epi m ap mete, la nan sa, m kapab chwazi, epi m still ekri tit lan, jan m ekri l nan premye slide lan, epi la kounye a, epi m ap kapab ajoute tèks toujou de sijè ke m ap devlope an, epi m ap ekri la, kòm ou ka wè, piske m te gentan chwazi bullet option nan, la kounye a la, chak sa ke m ekri, epi lè mwen fini, ann di m kòmanse, epi pa egzanp, m pa ta vle mete foto nan slide sa, epi kòmanse ekri, otomatikman ke m peze enter, li ban m yon lòt liy, epi kounye a la mwen genyen yon lòt pwen ki parèt. Ok. Ann di isi, mwen gen twazyèm slide lan. Epi la, m ap ajoute, m ap ekri title an, isi. Epi la, kounye a, m ap ajoute tèks. Si m vle tou, m gen dwa retire bullet yo, epi m ap annik ale la, epi m klike sou sa. Epi mwen retire yo. Epi isi, piske m ap vle foto an ale sou bò isi. Epi la, m ap vle pou m ekri tèks pou m pale de sijè an ke m ap devlope an. Epi la, m ap ekri tout tèks yo. Isi, m gen dwa pa chwazi ekri tèks. Epi si m vle, toutfwa ke pou insert yon foto, but m pa pral, but anyway, mwen p ap ajoute foto sou jan de sijè sa, paske imaj bagay sa yo tèlman lèd. Yo pa twò, but anyway, m p ap ajoute sou li. Si toutfwa ke ou ta vle ajoute graf sou sijè, sa pral depann de kisa w ap pale. Ann di w ap fè yon project pou yon business, ou w ap pran healthcare finance classes, or whatever sa li an, ou t ap ajoute graf, and then ou t ap klike sou sa. Oubyen si ou ta bezwen foto pou pran online, ou t ap klike sou sa, otomatikman klike sou sa konsa la. Si w ka wè li. Ok. Alright. Epi la, ann di, mwen chwazi, ok, pou m ta pran foto ke m genyen deja nan computer ki save deja. So, foto sa yo la konsa, epi m te prale. M ap klike sou foto ke m ta vle, ann di m ap klike sou foto sa. Alright, so m annik ale la. M klike sou li, epi mwen ale isi. Mwen ale isi la. Nan insert. Kounye a isi la, videyo an vin pa, I mean, sorry, foto an vin parèt isi la, epi kounye la, mwen menm si m vle kounye a la, m kapab ti desann li la, kounye a m kapab bay foto an fòm ke l vle, kounye a li nan fòm kare, mwen kapab chanje li. Mwen kapab chanje l pou m mete l nan fòm sa, si m vle, wè. Otomatikman ke Mwen klike sou li, fòm won an, epi foto an vin nan stil sa. Epi la kounye a, kòm m te di deja, tèks yo prale la, m di m t ap ekri whatever sa l ta ye a. Epi l ta prale la, epi tit lan la. Epi isi, konsa tou, mwen te kapab ale isi, nan insert, pou foto an tou, m t ap toujou klike sou sa. Si foto an gentan sou computer an deja, sinon oubyen m ta klike sou clip art, oubyen photo album, oubyen si m ta vle ajoute chart, m ta klike la konsa, ou kapab wè. Ok, si toutfwa tou, mwen bezwen chanje slide yo, so wè la. Ok, chak m chanje, m klike sou youn, wè li chanje slide lan, li chanje direksyon ekriti yo tou. M pa konn si m di l byen, but m pi prefere sa, tankou m renmen sa anpil, li vrèman bèl. Pi, klike sou sa konsa, w ap wè li chanje tou lè 3 slide sa yo. Ann di kounye a la, m bezwen tranzisyon sou chak slide yo, mwen prale m pral klike la sou. Epi, m gen dwa chwazi, ann di m klike sou sa, split. Otomatikman, wè, kounye a la, lè w ap prezante, lè w ap fè prezantasyon an, li sipoze parèt konsa. Premye slide la, m klike sou li konsa. Dezyèm slide la, m gen dwa chwazi mete yon lòt sou li. Ann di mwen pran sa. Dissolve. Sa, l ap parèt diferan de sa. Epi, twazyèm nan, ann di, mwen chwazi sa, flash, but ou dwe konnen your audience. So, m pa konseye w sa pral depan de si se lekòl, ou kòm m te di deja, si se travay ou, w ap fè yon project, oubyen legliz ou, so l ap diferan. Paske si se pou lekòl, ou gen dwa chwazi yon sèl kalite, epi ki pou tout slide la, oubyen konsa tou gen dwa fè l sèlman pou the first slide. So, pou l ka parèt konsa avèk tranzisyon an ladan li. Epi kounye la, epi isi, ann di w prè kounye a pou fè prezantasyon an. Epi kounye a la, epi ou parèt ou klike la sou slideshow. Here. Epi la kounye a l ap mande w isi, èske w vle l nan kòmansman, ki nan premye slide lan, oubyen èske w ap kòmanse nan, ann di si m te nan slide sa, epi l mande m èske nan sa, men pa le fè ke m vle nan kòmansman, epi m ap klike sou slide sa, I mean, m ap klike isi, sou opsyon sa. See? Kounye la, otomatikman, tranzisyon ke m te mete ladann nan, epi kounye a la, mwen bezwen ale nan dezyèm slide la, se swa ke mwen ka peze enter, la, konsa, oubyen tou, kapab ale la, kèlkeswa kote ou peze sou li an, l ap ba w menm rezilta. Ok? Isi kounye la, epi m bezwen ale, m fin, ann di m fin eksplike premye slide lan, m bay entwodiksyon an, m fin pale de li, kounye la, m bezwen move nan dezyèm nan, epi kounye a la, m ka either klike enter, epi kounye a la, wè dezyèm slide lan, li parèt avèk yon lòt tranzisyon paske m te mete yon lòt tranzisyon sou li, epi kounye a la, epi ann di m fin prezante dezyèm nan, fin pale de li, kounye a la, m bezwen ale nan twazyèm nan, epi m ap fè sa konsa, l ap parèt avèk yon lòt tranzisyon sou li paske mwen te gen opsyon sa sou li. M ap di yon gran mèsi a tout moun ki te gade videyo sa. Videyo sa t ap twò long, so m te oblije retire ladan ni. E n ap wè konsa ankò nan lòt ti videyo. Se te Lili's Cuisine. À la prochaine.